Dimanch 7 out 2022, menm lanmou an, menm santiman an pou n rantre lakay ou, pou n pote emisyon Alo Henry. Kòm m di nou an depi kèlke tan, pa le fèt ke teknikman nou pa nan studio, sa pèmèt ke nou pa kapab veritableman resevwa moun. Pa bliye emisyon gen 2 pati. Une première partie se pou mise au point, sa k pase pandan semèn nan, 2 twa ti enfòmasyon, men dezyèm pati an se Alo Henry an kote ke moun rele e poze de kesyon. Nou te gen dwa fè l yon lòt jan tou, fè ke moun yo kòmanse e voye kesyon yo tou. E gen yon zanmi ki branche New Jersey, se Frantz Dubuisson. E gen yon zanmi ki nan zòn Orléans, Michael Joseph, Fanfan Février. Mèsi anpil Fanfan. Bon dimanche à toi aussi. E ah, jodi a gen bagay wi. Sitou dosye ti makak la la, nou pral eseye fè yon bon ti pale de li. Epi, sa lapolis rele operasyon ke l te mennen an tou, nou pral pale de li. Men ban m salye kèk moun. Janvier Serge, kouman w ye depi Paris? Kébert Charles, ki Kentucky, genyen tou Eddy Charles, Eddy Charles mèsi, Marie Saint-Val, mèsi paske w konekte. M ap pran ti, m ap kite m pran 5 minit non pou m salye moun yo, paske lè moun nan pran tan, epi on dimanch pou l konekte w, se ekstraòdinè. Esther tou, e mèsi. E John Sauveur de la Pointe, e depi Ench, genyen Archil Lezin Brezil, genyen Rasta ki konekte nou, e misye depi Ayiti, genyen Benoît Joseph ki depi la Suisse, Suisse alemanique, epi Aurélien Maxi, mèsi, Sylvain Joachim, Fransnel, Rodney Celestin, Steven Aladin konekte nou, Budler, Eddy Armand, Eddy mèsi anpil, Jean Baptiste Paul bon bagay, e Voidler Augustin, Wilbert Etienne, epi genyen Jovenel Noël, Guilner Joseph, Alex Ville, Steven Vin, Michelet Altidore, e yo anpil ki konekte nou, y ap moute twòp la kounye a, li difisil pou nou wè yo rapid, gen Marilus ki branche, Solange, mèsi anpil Solange depi la France, Eddy Armand, nou pale de li deja, gen Jackson Pierre, gen Michelet Tresil, gen Will Grandjean, Eric Martin, yo anpil Ronald Joseph, mèsi anpil Ronald ki konekte nou, epi yo anpil la, ma 280, e m pap tann anpil pou m kòmanse paske kanmenm se midi, gen yon zanmi depi Boynton Beach, Florida, Florida ke n ap ye nan semèn sa a, jisteman. Epi, anpil moun Lafrans. Mwen, moun Lafrans yo rann mwen yon sèvis. Nou sipoze an Frans wikenn pwochen, sa vle di pa wikenn pwochen non, zòn 15. M ta swete ke plis moun Lafrans konekte pou ke nou kapab rive sou moun yo. Marc Etienne, kòman w ye? E la, nou toujou Kanada. E mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon, nou pral demare, 256. Ann demare kounye a la. Moun m pa gentan salye yo, n ap genyen pou n fè sa. Bon, kouman nou ye tout moun? Wè, kèlkeswa kote w ale, dezole, se pa piblisite, men kanmenm sa vle di yon pakèt bagay. Li vle di egzakteman sa l vle di a. Kouman nou ye tout moun, mwen kontan avèk nou jodi an pou paske nou la. Pa bliye objektif emisyon sa se 2 bagay. Se di sa k verite sou rezo yo paske depi kèlke tan m konstate genyen de moun ki pa di sa k vrè dan rezo a. Mwen menm mwen pran angajman pou n bay verite e anvan mwen demare ban mwen reprann yon enfòmasyon ke m te bay lòtrejou, ke de moun te estime ke enfòmasyon an pa t kòrèk, oubyen yo pa t enfòme davantaj. Malerezman, fò w toujou pran yon ti tan pou enfòme. E m di l, lè se Guerrier Henry ki bay yon enfòmasyon, se sa l ye a. Erezman, mwen te repale avèk Guerrier Dieuseul, ki se responsab Metronome, pou m te di l klèman, Guerrier, monchè, lè w wè se Guerrier Henry ki bay yon enfòmasyon, ou mèt kouche sou li paske l pa gen manti. Se konsènan minis Bertho Dorcé e ke yo te bloke nan yon konsèy dè minis, se pandan l ap antre nan palè nasyonal. Bon, dayè, m menm al enfòme, yo di m ke se pa premyè fwa y ap eseye bloke minis. Efektivman, lenfòmasyon, jan m te di l lan, se sa l ye, se ke minis Bertho Dorcé t ap antre nan palè, pral nan konsèy dè minis, yo bloke l. E genyen enspeksyon jeneral lapolis k ap enstwi sou dosye a jisteman. Mwen te pale avèk komisè Fritz Sainfort e li di m klèman wi genyen yon divizyon ke yo mete k ap tande polisye sa yo ki te bloke minis lan pandan l t ap antre dan Palè Nasyonal. Sa klè sou kesyon sa. Sa vle di pou m di zanmi yo, lè se mwen ki bay enfòmasyon an, se levanjil li ye. Depi w wè m di w yon bagay, se klè paske ma vi, non sèlman kòm jounalis, men m kòm moun tou jisteman, m pa gen enterè kòmsi pou ke mwen bay manti paske fanmi nou pa leve n nan sa. Sa klè, m dwe, tout moun dwe konn sa. Mizapa de kesyon jounalis, men se yon edikasyon familyal ke l ye, se ke asire w ke lè w ap di yon bagay, sa w ap di an fò l vrè. M panse ke sa trè enpòtan. Bon, e nou p ap fè anpil tan, n ap pase inè ansanm, men se inè denfòmasyon e danaliz. Premye kote n prale se sa k rive yè nan Kafou Dezire nan Laboul 12. Fò m di w, se vre ke nou remake imaj la, ansyen senatè Yvon Buissereth te pèdi lavi l, men se pa sa sèlman. Fè sa, mwen ka di, petèt, mwen pwomèt nou byento n ap gen yon emisyon ki p ap anndan fè sa, paske jodi a n pa ka di tèt nou ke n ap antre fè sa. Menm si mwen pale a direktè jeneral polis lan anvan m fè emisyon sa a, mwen pale avèk direktè depatmantal Lwès 1 an, n ap pale de Jolicoeur Allen, sou kesyon sa a, lapolis klèman di yo p ap ka kite bagay la konsa, gen de operasyon ke y ap mennen. Men, m ap moutre nou kote k fè sa a, m ap pèmèt ke nou vizite fè sa a, menm si se a distans, n ap wè sa k fè sa a. E mwen gade zòn nan e m ap fè anpil efò pou m konnen egzakteman kouman zòn nan ye, konfigirasyon an. Gen de bagay m konstate. Moun yo pa mezire pwoblèm ki genyen nan zòn fè sa a. E aprè midi an, m ap pran tan, m ap pran san pou m ede n konprann. Ede n konprann vle di ke gen de moun ki pral nan zòn nan, fò pridan. Oubyen gen de moun k ap fè zòn nan, fò ekstrèmman pridan. Paske depi kèlke tan, aprè premye jen 2021, depi lè pwoblèm Matisan an rive, gen anpil moun pou y ale nan gran sid peyi an, se zòn sa yo anpwente. Menm lèzofisyèl. E dayè, se yon ofisyèl ki tonbe la, Yvon Brissette, direktè EPPLS. Le fameux Ti Makak, Ti Nèg Fesa, gen de moun ki di se yon kesyon de konfli teryen. Anfèt, la vérité c'est que ça n'a rien à voir véritablement avec yon kesyon konfli teryen. Dayè, si se yon konfli teryen ki genyen nan zòn Fesa, enben, li pa kapab delokalize pou l kite Fesa, pou l jis menm rive zòn Laboul 20, oubyen sou wout Kenskòf la, jisteman. Sa vle di ke deyò de Laboul, li pa kòrèk. Kisa bagay la ye? Ti Makak se yon nèg ki te nan Vilaj de Dye. E gen menm moun ki prezante misye kòm nèg ki te renmen avèk yon sè Anèl Joseph. Sa vle di ke se yon ti bandi ki se vre menm jan ak divès lòt bandi ki soti dan de milye riral anndan peyi an, enben misye li t ap viv Vilaj de Dye e l te nan gang Anèl. Aprè misye Anèl vin mouri, misye de tanzantan ap fè ti monte nan zòn nan. Paske fò m klè avè w, tout nèg ou wè ki gang, ki manb on gang kèlkonk, li pa fòseman se nèg k ap viv nan vilaj, se nèg k ap viv Gran Ravin. Li pa fòseman se nèg k ap viv Tibwa. Li pa fòseman se nèg k ap viv Waf Jeremi. Oubyen se nèg k ap viv Kwadèboukè. Nèg la pa oblije se moun Kwadèboukè ke l ye. Li ka se de moun ki soti nan de milye riral epi ki vin viv nan zòn sa. M pral pran yon egzanp, yon nèg tankou Man Ti Lapli se nèg ki soti jisteman Fondènèg. Dayè, ou sonje Ti Lapli se yon nèg ke yo te arete deja pou kesyon pano solè. Ou sonje sa, mwen menm mwen pale avèk enspektè polis ki te arete Ti Lapli. E se pral yon jij ki pral libere misye ki fè ke nou gen Ti Lapli jodi an. Izo se yon nèg ki soti Bomon. Se vre ke se timoun ki leve nan vilaj la. Men, timoun sa yo se timoun ki sot an pwovens, notamman le Gran Sid. Kounye a, se yon lè konsa yo remake misye monte nan zòn nan e misye monte avèk yon manch long. Misye monte nan zòn nan, vin fè vire won avèk manch long, eksetera. Lè pè a, pè Fesa, pa bliye Fesa kanmenm, mwen kwè se Lachandlè, se yon gwo fèt patwonal ki te nan zòn nan, nèg yo moute vin fè chèlbè nan fèt patwonal e yo vin a zam. Lè sa a, nan zòn sa a, te genyen yon ajan sekirite ki te ekstrèmeman pwisan, ki te rele Rodney. Rodney sa a, se yon nèg ki te, se nèg Difrene, seksyon kominal Difrene, men se nèg ki te toujou ap travay ansanm avèk Toto. Enben, pa bliye, espas sa tèlman anpil, toujou genyen de moun ki di fò yo vin travay, fò yo bay kontribisyon, paske anba a lè w desann nan Rivyè Fwad ki pou al travèse Monte Fesa, zòn sa a gon gwo min sab e gon gwo min wòch. Sa vle di ke kit se nèg ki pral nan sab, kit se nèg ki pral nan wòch nan zòn nan. Men, objektif Ti Makak se toujou fò n fè yon jan kanmenm, mesye, fò n moute yon baz nan zòn sa a. Men Rodney an li menm ki te yon nèg ki pa t janm vle wè bandi dèfwa, l di tèt li, fòk li konbat kesyon bandi k ap moute nan zòn nan. Enben, Ti Makak ki twouve ke Rodney a deranje l, li brale ansanm a ekip li, monte e tiye Rodney sa a. Rodney a mouri. Depi lè Rodney fin mouri, nèg yo santi yo konfòtab nan zòn nan, yo kòmanse fè aksyon. Men kòm anba a nan zòn Matisan, li enpratikab pou machin pase, e Laboul 12 lan, notamman Taraz, li gen yon pakèt, vrèman yon pakèt gran nèg k abite la, paske m pral eseye ban n konfigirasyon Laboul, notamman Taraz, pou m eksplike n e montre nou ki kalite valè zòn sa genyen nan nivo ekonomik e sa moun ki nan zòn nan e byen ke yo genyen li reprezante. Nou pral eseye gade sa toutalè. Kounye a, men Ti Makak toujou poze yon pwoblèm kòmkwa ke li vin defann kesyon teren ke Toto te achte. Bon, a plizyè repriz, Toto chita pale a ti mesye yo. Dans un premier temps, lè nèg yo potko gen tout pwisans sa. Se vre ke yo te toujou gen zam, men pè a, pè sa a te toujou sèvi entèmedyè ant yo menm e Toto, piske se de timoun ki leve nan kominote a, menm si y al pran galon bandi yo lòt kote. Enben, lapolis fè gwo entèvansyon lòt bò a. Mesye yo, piske te gen yon ekip enstriktè ki te nan akademi polis lan, ki t ap eseye mete yon task force, de gwoup nèg sou pye, enben, nèg yo t al eseye fè yon atak nan zòn nan. Epi, nan atak ki fèt nan zòn nan, nèg yo pral kouri kite blòk la. Men, jan zòn nan ye a, lefèt ke se yon aksè ki ekstrèmeman enteresan ke l vin reprezante jodi a, gen de moun ki di fò n siveye mesye yo. Enben, nan siveye, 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 resamman nèg yo retounen. Men retou nèg yo, objektif la se te klè, la dwe itilize kòm yon pòch ki pou pèmèt menm zak nèg yo te konn fè nan zòn Matisan an, paske lè yo kouri dèyè yo nan zòn sa, reflèks yo se kouri desann nan Gran Ravin. E de fèt, se Gran Ravin misye soti, li moute avèk plizyè Ajanten ki vin nan zòn nan e yo enstale yo nan blòk la. E nèg yo rive, yo tiye plizyè moun ki te nan zòn nan, paske te gen yon dans lwa ki t ap fèt nan zòn nan lè yo vini. E dayè, ou ka remake, ann di 5 jèn fanm ak jèn gason ki mouri an, lè w gade nan espas la, se de moun ki t ap dòmi. Nèg yo reprann zòn nan. E nèg yo reprann zòn nan, yo fè silans pandan yon bout tan. E yè, yo frape, e yo frape fò. Yè, nèg yo frape, yo frape fò, yo frape trè trè fò, ki koze lanmò Bisrèt. Kijan Bisrèt fè mouri? Paske gen yon zanmi ki ba yon enfòmasyon ki, premye tweet ki fèt la, se Gaj ki soti tweet lan pou di ke Bisrèt mouri, yo brile Bisrèt, e se te yon alye Toto. Lè enfòmasyon sa vin jwenn mwen, menm kote a m rele zanmi an. Epi, zanmi an di m, men kote w jwenn enfòmasyon an? M di zanmi an, a, kote w jwenn enfòmasyon an pa kòrèk. Kounye a, lè m al tcheke lapolis tou, lapolis gen menm enfòmasyon an. Kounye a, lè m ap di lapolis, men ki n fè gen enfòmasyon sa a? Lapolis di m non, se paske lè senatè a mouri, bandi yo pran telefòn nan, deplase avè l pou l ale Òlando. Se sa mwen gen kòm premye eleman enfòmasyon. Lè mwen pale avèk de moun, m di men, kijan Bisrèt te fè nan machin nan pou kont li? Yo di m non, Bisrèt te genyen yon moun ansanm avèk li, men l te genyen pou l te pase pran chofè a nan Gresye pou l te rantre nan vil Okay. Efektivman, Bisrèt ap rive, l vin pantan sou mesye yo. Mesye yo ouvè kout zam sou li. Lè yo ouvè kout zam sou misye, remake, machin nan al frape nan yon mi. Lè nèg yo rive, yo pran pi fò sa k te nan machin nan, epi alafen, yo mete dife sou li. Nèg yo met dife nan machin nan, yo boule Bisrèt ak tout lòt moun ki te ladan l yo. Yo boule Bisrèt ak tout mesye ki te akonpanye l la. Gen moun ki di m se Ronald oubyen Romel, malerezman m pa gen tan verifye sa. Mwen menm kisa m ka di nan kesyon sa? Jodi an kesyon gang an Ayiti a, m pral tape tèt mwen la avan. M ap tape tèt mwen. Se vre ke m toujou mande ekskiz, m mande padon. Men, lide ke m te pale de gang nan, se paske m te konn fè gang pale. Se paske m te toujou kwè ke sa m ap fè an, li ka bay de eleman de solisyon, li ka bay de repons avèk jan nèg yo te konn ye a. M mande peyi an padon paske m te konn fè pwomosyon pou bandi. Fè pwomosyon pou bandi vle di tou senpleman bay bandi mikwo. Mwen panse ke m te fè yon gwo erè le fèt ke m te konn bay bandi tou pale. Le fèt ke tou m te konn pale de bandi. E gen de zanmi ki te di m, monchè, si w inyore gang nan, ou inyore bandi an, l ap detwi de par li menm. E m vin rann kont sa. Mwen vrèman regrèt e dezole pou sa. Paske kisa bandi a bezwen, kisa gang nan bezwen, li bezwen espas medyatik pou l vann tèt li. E sa k fè sa te rive yon sèten tan, m pa janm pale de kesyon bandi ankò. Bandi an sa l bezwen, li bezwen pwomosyon. Plis pwomosyon pou bandi, se plis lòt ti jèn gason ap antre nan gang. Kòm gen de nèg ki toujou pale de bandi, mwen menm, mwen te konn fè l e m wè sa l fè. An lye plas li fè byen, se mal ke l fè. Mwen menm, m fè de lòt chwa. Se sa k fè m di sa. Mwen gen yon moun mwen ki nan komisyon dezarmeman. Lè lanmò 100 jou pran enspektè Lalo, li koupe pwanyè l, li mete l sou vant li epi l tire. Misye di li menm, kounye a, li pa bezwen jounalis ankò ki pou kapab fè pwomosyon pou li, lè l fè zak li, li ka pwomot li pou kont li. Sa vle di ke bandi a an kèt de pwomosyon. M ap gade yon gwoup gang Kanaran ki fè videyo. Sa vle di ke nèg yo ap chache pwomosyon e chak fwa yo fè l, yo atire bokou pli de jèn vin antre nan mouvman an. Mwen menm, enkonsyamman, m te antre nan lojik sa a. E te gen de zanmi nan laprès ki te toujou di m, monchè, mwen menm, m pa konseye w bay bandi pale. Kite nèg yo. Fè blakawout sou yo. Okontrè, si gen de enfòmasyon, pataje l ak lapolis. Monchè, mwen m pa t wè l konsa. Paske m te toujou panse e kwè ke lefè ke yo pale, Leta ka konn sa yo vle, Leta ka konnen pozisyonman yo kote yo ye, enben l pa bay anyen. Mwen m panse ke sa, mwen fè yon gwo erè e sensèman, mwen vrèman dezole pou sa. Ok, m vrèman dezole paske lobjektif se te pa sa. Premye nèg ki bay nèg a zam pale piblikman, m sonje se te apre lanmò Ti Kenkenn, lè sa e te nan Zenith nou te ye, lè sa e te Louko. Mwen menm, Anèl pale nan mikwo m plizyè fwa, premyè entèvyou Anèl fè se avèk mwen menm, Anèl Joseph. Ti Lapli m pale avè l plizyè fwa. M pale avèk Christa, m pale avèk Barbecue, m pale avèk Lanmò 100 Jou. Men Lanmò 100 Jou m te pale avè l, se paske m te bezwen gen nouvèl e misyonè yo. Men, bandi an renmen pwomosyon. Bandi an, li renmen pwomosyon. E m panse, mwen menm sa, yo p ap jwenn yo nan Boukante Lapawòl, yo p ap janm jwenn yo sou Alo Henry paske mwen santi lè sa a ou rann nèg yo pi pwisan e ou atire lajenès vè le banditisme. Paske nèg a santi ke gon atansyon ki bay la a e ki pa bay lòt kote. Vrèman dezole, mwen vrèman dezole, m regrèt sa. E m panse ke n ap konprann, e m pwomèt nou ke n ap eseye gade bagay la yon lòt jan pou n kapab avanse. Antouka, se sa l ye, se ke Bistrèt li pèdi lavi l nan kondisyon ke l ye a, men m tou di nou sa tou. Jan nèg yo vle prezante Bistrèt la, li pa konsa vre. Dayè, lè m pale avèk yon ansyen chofè Bistrèt, e misye di m machin Bistrèt ap kondwi a se yon machin ki te deja an pàn deja. Oke? Machin nan se yon machin ki te deja, machin nan pa t yon machin blende. Misye ap vin pete sou nèg yo, nèg yo tire sou misye. Misye pèdi ekilib, li pran bal, li pèdi ekilib yo. L al frape nan mi an, si w ka remake w ap wè èbag machin nan soti. Epi, nèg yo rantre, yo pran tout sa k te nan machin nan, epi yo boule tou de mesye yo ak tout machin nan. L'œuvre de Ti Makak. Mwen m panse ke sa a se yon krim ki pa gen parèy, ki pa gen sans, e jodi an menm kadav ou pa ka jwenn. Tou sa se pou m di kisa? Mwen regrèt ke mesye k ap viv Taraz yo, anpil ladan yo kwè e di yo se gran nèg. Mwen m panse ke jodi an fò nèg yo kòmanse reflechi. Ban m ba n kèk chif pou n ka alèz. Chif yo, se pa de chif ke m ka di w klèman ki konfime. Lè m di w konfime a, se apwoksimativman m ap ba n de twa chif. Taraz vo, Taraz an swa, an tèm de konstriksyon, an tèm damèbleman, an tèm de veyikil, Taraz vo minimòm 200 milyon e 250 milyon dola. An tèm de imèb, an tèm de amèbleman, an tèm de veyikil. Sa vle di nèg k ap viv Taraz yo, ki anpil ladan yo konsidere tèt yo, prezante tèt yo kòm gran nèg. Kouman w vle yon nèg ou di w milyonè, w gran nèg, epi w ap, ou pa ka dòmi anpè? Dayè se yon mank dega. Kouman w vle yon nèg gen tout volim lajan sa a, ou vin fè kalite konstriksyon sa a nan zòn Taraz, ou pa ka bay tèt ou minimòm sa a? Di m non. Kisa k fè ou pa ka bay, ofri tèt ou minimòm sa a? San konte, pa egzanp, aktif ke nèg yo genyen. Men yo gen anpil aktif. Ann klè, gen nèg ki gen antrepriz, gen nèg ki genyen imobilye lòt kote, gen nèg ki genyen endistri lòt kote k ap viv Taraz. Ann imajine se yon gran nèg, se yon milyonè ki t ap antre la a. Se pa t nan sid li ta prale. Kounye a, tout nèg ki di yo gen lajan k ap viv nan vilaj la, vilaj Monsanto Petit a, k ap viv Taraz, fò w kesyone tèt ou. Kisa w vo? E? Kisa w vo, pa egzanp? Jodi a, di m kisa w vo. An kòmsi pou w di tèt ou se milyonè, w se gran nèg, w ap antre lakay ou, ou pa menm kapab antre an pè. Epi w rele tèt ou milyonè? Enben, mesye, fè yon ti mande ale an Repiblik Dominikèn, wè kijan nèg ki gen lajan ap viv. Mwen konprann moun Matisan yo, yo oblije kouri, kache. Se yon bann malere, malerèz k ap goumen pou menm rive manje, bandi mete yo deyò. Men mesye, si n ka gen mas lajan, kounye a nou pral di m ke nou peye taks ki pou fè ke fò n gen sekirite. Men, si w rive an Repiblik Dominikèn, m ap ba w egzanp senp, al Casa del Campo, yon zòn ke m konnen. An sa vle di ke nou pa kapab mete yon estrikti pou n prezante tèt nou kòm milyonè. Mesye, m panse la a, nou fè yon erè grav. E m chwazi pa site non nèg ki milyonè ki gen lajan anlè a. Bon, kòm gon bagay nou fè kounye a, anpil nan nou voye pitit nou aletranje. E pa gen okenn nèg k ap viv Taraz ki pral ban m pretèks kòm kwa, non, pa gen sa. Si w di w se gran nèg, ou se milyonè, oke, fòk ou ka, ne serès ke yon komisarya, pa, bon, nèg, tout moun k ap viv Taraz ki gen mwayen, yo te ka sèlman mete, konstwi yon komisarya, ekipe l, epi di lapolis, men, j'ai bien dit, konstwi yon komisarya, ekipe komisarya, ne serès ke pou sivi pa w kòm moun. Sa se de minimòm ke li ye, ke yo te ka fè. Mwen menm gen de nèg an Ayiti ki di yo gen lajan. On se questionne certaines fois, kisa nèg la konprann de gen lajan, de byen viv? Hein? Kisa nèg la konprann de gen lajan, de gen byen viv? Pa gon komisarya, pa gon dispansè, pa gon lopital, absoliman ryen. Mwen m panse kanmenm gon efò pou nèg fè. Hein? Lè w pran yon nèg, yon bann nèg k abite pa egzanp zòn Taba, Tòsèl. Tout nèg aksepte Vitelòm mete yo deyò. Gon bann gran nèg k abite Pènye. Kòmsi n ap fè menm jan a moun Site Solèy la, 2 kout fizi tire epi n kouri. E pa bliye mesye m ap raple nou, milyonè n milyonè, gran nèg nou gran nèg la, se Ayiti ki fè de nou sa n ye jodi a. Sa vle di nou pa menm ka kontribiye pou byennèt pèsonèl nou, vwa pou n ta kontribiye pou byennèt Ayiti. Mwen m panse gon efò k dwe fèt nan sans sa a. Ok, m swete gon efò k pou fèt nan zòn sa pou ke klèman nou kòmanse di tèt nou kòm nèg ki gen lajan kisa n vle. Mwen m ap klè avè w, ta raz. Li vo ant 200 e 250 milyon dola. Non sèlman nan imèb, nan amèbleman e veyikil. San konte chak grenn moun ki nan zòn nan ki gen yon valè ekonomik, ki gen de aktif. M p ap site non, men si m t ap site non mesye, nou t ap sezi wè ki kalite moun, ki kalite moun, kalite pwisans ki genyen nan zòn sa. Malerezman, je ne vais pas citer de nom, ok, m espere ke nèg yo kòmanse fè sa yo gen pou fè a, sa fò yo reflechi sou li. N ap reprann, Yvon Bisrèt ta prale dans le sud, epi, bon, lè m eseye enfòme tou, Yvon Bisrèt n'a rien à voir avec Toto. Dayè youn pa menm konn lòt. Sa se pou enfòmasyon nou. E youn pa menm konn lòt. Ok? E misye ta pral dans le sud, paske misye toujou al dans sud. M sonje 14 out ane dènyè, si e tranblemanntè a pran Bisrèt dans le sud. E premye moun mwen pale avè l pou l te konfime pou mwen si Gabriel Fortuné te mouri, se avèk Bisrèt. Sa vle di ke nèg yo toujou gen abitid sa pou y ale, pou y antre lakay yo. Ok, sa trè enpòtan. Jodi a m pral pale avèk blan meriken. E sa, li dwe klè nan tèt tout moun. Men anvan m rive sou blan meriken, gen de twa enfòmasyon m aprann jodi a ki deranje m anpil avan m vin fè emisyon an la. Anvan m rive sou blan meriken, la mwen Kanada aktyèlman la. Pa bliye, mwen pa janm bay enfòmasyon sou kesyon zam lapolis di yo fè kòmann Kanada, nan konpayi INCA. Fò m di w INCA, se yon konpayi ki deja bay Leta ayisyen mato deja. Men ban m esplike w kijan sa fèt ann Ayiti. E sa k fè peyi an l ap difisil pou l soti nan twou l ye a. Lè lansman apèl dòf pou achte materyèl yo. Chak apèl dòf k ap fèt, chak apèl dòf k ap fèt, firm yo toujou genyen de demachè an Ayiti. Wòl demachè sa, se menm INCA sa ki vann nou blende sa w wè yo la. Mwen menm, mande tout polisye y ap di w sa pa blende. INCA sa a, se menm li menm kòmsi Jovenel Moïse te fè de kòmann lakay li, li te pran pakèt tan avan l rim bay kòmann yo. Men kòm INCA gen bon demachè, INCA c'est une compagnie canadienne, e kòm INCA gen bon demachè an Ayiti, nèg yo di ki mele yo menm, ça ne veut rien dire pou yo. Menm si INCA bay de move pwodwi, sa ki enpòtan pou yo se ke kòb pa yo a fò yo fè l. Malgre INCA fè sa w wè l fè a la. Quand j'ai appelé le directeur général de la police, que je salue, direktè jeneral polis lan di mwen, m di, DG, men sa k pase? Kote ekipman yo? Kote materyèl yo? Li di mwen, pwosedi administrativ yo ekstrèmeman long ki fè ke jiskaprezan materyèl yo poko rive. Ki peyi k ap konpayi an rele Inca? Kot konpayi an ye? Isit la ye la, Kanada. Kounye a m di, men DG je ne comprends pas. anvan konpayi an te vann nou, nou te sipoze konn tout modalite sa yo. Li di m non, gen de pwosedi, piske fòk gouvèneman kanadyen an bay otorizasyon pou zam yo soti. Fò ministè afè etranjè bay. E kiyès ki ministè afè etranjè si w konnen? Mélanie Joly. Kiyès ki Mélanie Joly? Depite Montréal Nord. Aktyèlman la, e sa k fè, m pral mande konpatriyòt ayisyen k ap viv aletranje yo. Gen yon bann fason ke n ka ede peyi a. Ok? Gen yon bann fason ke n ka ede Ayiti. Si pa egzanp, se gouvèneman kanadyen ki pou bay yon lese pase pou ke materyèl yo rantre, ebyen, nou tout k ap viv o Kanada pa egzanp, nou ka fè gwo lòbi tou nan nivo pa nou wi. Pou ke nou mande eli nou yo, de moun ke nou eli, pou ban n kout men. Paske isit la nan peyi Kanada, gen anpil Ayisyen, gen anpil Ayisyen dorijin ki okipe de gwo fonksyon. Lè w pran pa egzanp, Marie Françoise Mégis pa egzanp, ki se senatris. Hein? Se de moun ki kapab ede nou. Lè w pran Emmanuel Dubourg, depite federal. E Emmanuel Dubourg gon avantaj. Trudeau se yon nèg ki prèske rive nan men misye. Ou konprann? Lè w pran depite Benjamin pa egzanp. E lè w pran Marjory Michel ki se chèf kabinè adjwent Trudeau. Men si n fè de lòbi oprè de moun sa yo, nou ka fòse, bay ti presyon, di moun yo nou bezwen rantre lakay nou tou. Ayiti enpòtan pou nou. Nou te ka ba yo ti presyon, sekwe yo, pou ke finalman, gon men leve ki fèt pou materyèl sa yo ka rive. Menm si Leta ayisyen tou bò kote pa l, li gon pwoblèm serye. Èske w konnen lè m rive Kanada la, m ap eseye fè de twa kontak avèk de wot pèsonalite ki se ayisyen dorijin. Nèg yo di w men Leta ayisyen, èske l te, anvan l te fè demach sa yo, gen de eleman, jisteman paske sa k pase, nèg kouri ap eseye fè kontra, lide se kisa? Se kouman m pral fè kòb pa m nan. Mwen menm je demande à nos compatriotes k ap viv la Kanada, gon pwoblèm serye k prezante la. Ou wè ti bout sa, nou mèt koupe l epi woule l anpil. Nou gon pwoblèm de sekirite piblik a wo nivo an Ayiti a kote ke nou genyen jodi an matyè de kapasite gang ki pwisan, nou genyen 12 gang, anfèt 14, wi, 14 gwo gwoup ame anndan peyi an ki anpeche n fonksyone kòm sitwayen. Lapolis fè on kòmand atravè INCA, se yon konpayi kanadyèn ki vann zam, enben nou gon pwoblèm serye se ke jiskaprezan zam nan li bloke konpayi an poko ka livre l paske genyen de pwosedi ke administrasyon kanadyèn nan sipoze jwenn de dokiman alapwi pou l kapab pèmèt ke zam sa yo ale. Gen de moun la a ki nan gouvèneman kanadyen oubyen ki nan palman kanadyen ki ka ban n kout men. Mwen sot site kèk non pou w la. Gen Benjamin pa egzanp nan Kebèk. Gen Marjorie Michel. Genyen le ministre, anfen se la minis, la minis dè zafè etranjè ki se depite Montréal Nord. Et quand on parle de Montréal Nord, il y a une forte communauté haïtienne dans Montréal Nord. Men kounya, Leta ayisyen tou, kisa l fè? Èske l te byen monte dosye l tou? Sa enpòtan. Men sa mwen di nou l mezanmi, nou menm k ap viv dan Monreyal, pou n kapab omwen ba yon ti boustè. Paske pou vakans la, anpil nan nou ta renmen desann ann Ayiti. Jodi an, fòk kominote ayisyèn nan k ap viv aletranje, yo kanmenm kòmanse reflechi nan ki jan yo pral batay. Men sa, w ap dakò avè m, pifò Ayisyen k ap viv e Kanada pa t okouran de sa. Anpil Ayisyen pa t menm konn sa k ap pale la. Enben, jodi an, m atire atansyon n sou sa, enfòme davantaj, oke, paske m konnen Emmanuel Dubourg se yon nèg ki renmen Ayiti. Dayè, si w gade nan paj Facebook li, se Ayiti. Se yon nèg ki renmen ti kreyòl li dèfwa. Sa vle di ke sa a, m panse ke l trè enpòtan pou ke nou fè l. Reflechi sou li, Kòmanse bay boustè gwoup moun isit yo, ok. Se pa Marjorie Michel SDP non silvouplè. M ap pale de bon Marjorie Michel, pitit Smack Michel. M pa pale de bagay SDP. Sa n pèdi nan bagay Marjorie Michel? Hum? Pa gen moun ki pèdi anyen nan menm sa. Epi talè tou, fò m al pale n de Nenel Cassy, de sa k, kijan bagay sa fè rive fèt. Nou pral pale de sa toutalè. Sa vle di ke jodi a fò n kòmanse reflechi sou sa. M ap gade baz Kanaran. Kanaran se yon gwoup gang ki jodi a kòmanse resouse yo e achte zam. Yo gen anpil zam yo menm. Y ap avanse sou nou la jisteman. Konpatriyòt ki te Kanada, ann kòmanse reflechi sou sa depi aprè midi an, kòmanse fè lòbi, fè de kontak pou ke nou mande, nou gade pou nou wè o nivo de administrasyon kanadyèn nan, di gouvèneman kanadyen pou nou ka fè sa. Epi, gon lòt enfòmasyon m aprann la tou. Èske w konnen Leta ayisyen te ka fè demand lan dirèkteman vè Kanada san ke l pa t bezwen sa? San ke l pa t bezwen peye tout lajan sa a? Epi, lè m eseye mande kisa k gen kòm kontra, ou konn sa moun yo di mwen? Èske w konnen pa menm gon elikoptè? Pa menm gon, nèg yo pa menm eseye achte yon elikoptè menm. Sa grav wi. Menm yon elikoptè nan ansanm de materyèl yo wi, yo pa eseye fè sa. Ou konprann? Sa vle di, menm yon elikoptè nèg yo pa fè demand. Nan tout ekipman y ap achte, yo pa achte yon elikoptè. Men, mesye, antouka, mwen menm m p ap di twòp bagay, men bagay la di wi. Antouka, bagay la di. Ok? Lè m pale de Marjorie Michel, m pa pale de SDP, sa n'a rien à voir. Marjorie Michel, se chèf kabinè adjwen. Mesye nan gou wi sa pa gen dezole. Li pa posib. Bon kounya le blan ameriken. Ann al pale a blan ameriken. Ayisyen k ap viv Etazini Damerik. Ayisyen k ap viv Etazini Damerik. Etazini deside ede Ikrèn. Etazini deside sipòte Taiwan. Se vre ke li di ke li pa rekonèt Taiwan kòm etan en eta. Jodi an fò n klè a blan. M ta renmen tout moun ayisyen k ap viv nan Etazini Damerik, fò n klè a blan. Kisa blan vle fè avè nou? Selon enfòmasyon ke m genyen, blan meriken pa menm vle lame mennen operasyon avèk lapolis. Ki bagay sa? Ou wè m pa vle eksite, je dois être très gentil, fò m toujou kenbe kalm mwen. M pa ka eksite. M pa vle kòmsi eksite. M pa vle sa. Ok. Fò blan meriken klè avèk nou. Èske l vle ede nou oubyen l pa vle ede nou? Je reprends. Fòk blan meriken klè. Paske m konnen chak fwa zam ap soti nan peyi l, l ap fè plis lajan. Se yon gwo gwo endistri mesye yo genyen, kit nèg k ap vann zam, kit nèg k ap vann minisyon. E zam yo soti lakay ou. Minisyon yo soti lakay ou, w ap fè lajan nan sa k gen la. Men kounye a fò w klè avèk nou. W ap ede nou pou n jere sa ou pa? Paske sèl pwoblèm jodi a ke n genyen se pwoblèm de sekirite. Sèl pwoblèm nou gen la jodi a se yon bann bandi ki deside bloke de zòn e ke nou pa ka fonksyone. Sa vle di on n'a même pas un problème direct aujourd'hui du tourisme. Nou pa menm bezwen minis touris lan. Kounye a Leblanc, kisa w vle fè avèk nou? Èske w vle ede nou tout bon? Oubyen, m pa konn, fò l klè. Fò sa klè. Jodi a m mande chak Ayisyen kòmanse reflechi sou sa. E pandan tout semèn nan, nan Boukante Lapawòl, m pral konseye mesye yo, se sa pou n kòmanse reflechi sou li. Èske Ameriken klè avèk nou? Èske l vle ede nou tout bon vre? Mwen aprann ou gen dwa ap eseye fè on kòmann, on zam, yo di w monchè e lapolis ou gen ou pa gen lame. Li pa ka konsa. Blan, li pa ka konsa. E malerezman nou gen yon pouvwa tèt anba. E lè m di tout e bagay, e pa sou pouvwa sa a. Depi jisteman Aristide jiska Jovenel Moïse. Se yon bann restavèk ke n genyen definitivman. Ti mesye lame yo, lè yo konn di yo, men blan an di non. Paske yo menm yo pa rekonèt lame. Èske nou wè nan ki lòbèy nou ye la a? Men yo rekonèt bandi. N ap tcheke lòt moun ki ka ban n kout men. Je reprends. E m pral mande tout konpatriyòt ayisyen k ap viv Ozetazini Damerik kòmanse reflechi sou sa. Paske menm si nou tande ke nou genyen sitwayènte amerikèn, menm si nou genyen la carte verte, ki se kat de rezidans, menm si sa rive ke n gon ti kay oubyen une grande maison Ozetazini Damerik, men gon prensip ki di lakay se lakay. Jodi an fò n kesyone Etazini Damerik poukisa l ap fè nou sa? Si w pa vle ban n sipò, w pa vle ban n mwayen, kite n tcheke lòt kote. Dayè, se youn nan pwoblèm ke mwen pèsonèlman m te gen ak Jovenel Moïse. Atitid, konpòteman li fè ke Ayiti afiche fas o Venezuela. Se te pa kòrèk. M gen enpresyon, dirijan ayisyen yo pa janm konn vrè zanmi nou yo. Kèlkeswa jan sa ye la, si n ta mande Kiba yon kout men, li ka ban nou kout men. Prete nou yon vye elikoptè. Venezuela te ka ban nou kout men. Èske se nèg yo pa janm mande blan e ameriken? M ta renmen konprann sa a. Kouman fè kòmsi, si m enpòtan, bon, m enpòtan pou Taiwan. An Taiwan pa ka ban, Taiwan se sa l reprezante an. Oubyen si sa pa ka fèt, kite m tcheke lòt kote. Paske gen lòt moun ka tcheke. Gen plizyè lòt moun ke Ayisyen, Leta ayisyen ka tcheke si Etazini pa vle ban m bourad. E de fèt yo pa vle ban m bourad vre. An, pou m a 1 è 45 minit dèzetazini damerik la, pou ke blan ap gad sa, èske se nèg yo pa mande? Ke n mande lòt moun. Plen moun ki ka ede nou. Gen anpil moun ki apresye nou. A, mesye, li pa ka, li pa ka konsa non. Li pa ka konsa. M bay bon egzanp, Mali. Le Mali, pa egzanp. Lafrans t ap woule, pase Mali nan tenten. Men sa Mali fè. Mali tcheke e Larisi. Mali fè yon tèt sou Poutine. Men sa Poutine fè. Poutine e 2 elikoptè l voye ba li la wi. San konte lòt bon zenzenn wi. Kòmsi m pa gen moun ki pou ede m. Hein? Bon zanmi ki pote yon presizyon pou mwen, li di m se Emmanuel ki nan Montréal Nord. Hein? E verifye sa mwen non. Verifye sa mwen non. Kòdonatè, verifye enfòmasyon sa mwen non. Misye di, misye ban mwen lòt enfòmasyon la, petèt ke, non, m pa konnen, paske nòmalman, depite Montréal Nord te sipoze, paske fò m di w depite Emmanuel Dubout se depite federal. Verifye pou mwen trè rapidman, depite Montréal Nord lan, yo di m se Mélanie Joly. Verifye sa pou mwen trè rapidman, paske bon zanmi ki ekri l la, fò mwen pote presizyon s'il le faut, trè rapid avan menm ke n fini. Ok, y ap eseye verifye l pou mwen la, trè rapidman. Wi. N ap retounen sou sa. Ok? Ou konprann? Gon zanmi m ki di tout tan m te nan prezidan. M pa t janm konn vwayaje a Jovenel Moïse. M pa konn vwayaje avèk prezidan de la Repiblik. Sa poko janm fèt nan vi m. Ok, pa di sa. M tou di n sa wi. Fè anpil efò pou n di bagay ke n verifye. Dakò? Mwen pa, m pa, m pa sonje m vwayaje avèk prezidan de la Repiblik. Non, sa pa, sa pa fèt. M pa sonje. Ok? E pa mete sa, m pa kwè, m pa kwè. M vwayaje sèlman avèk yon premye minis, pa prezidan de la Repiblik. Ok? Sa pa ladann, pa mete sa. Ok? Pa di sa. Wi, y ap verifye pou mwen. E mwen panse ke jodi an, gon efò pou n fè. Ok? Gon efò pou n fè. Si Etazini pa vle ban n kout men, ke n al tcheke kout men lòt kote. Mwen, m panse sa trè enpòtan. Depi Etazini pa vle ban n kout men, ke n al tcheke kout men lòt kote. Paske ki sa k pase? On lè mwen nan Labor Day New York, gon ti goumen k gen nan yon zòn, on ti goumen k gen nan yon zòn. Èske w konnen pandan ti goumen k gen nan zòn nan, Yon sèl moman, 2 elikoptè gentan anlè wi. M ap reprann pou nou. Pandan gon ti batay k ap fèt nan Lebòde, yon ti goumen k ap fèt, e pandan goumen an tout nèg pran kouri, 2 elikoptè gentan anlè a. Kòmsi, èske blan pa konnen pou mennen 2 operasyon sa yo nan zòn riral sa yo, pa egzanp nan zòn Fesa, nan zòn Lanmò 100 jou, Kwadèboukè, èske l pa konnen fò m gon elikoptè, fò m anlè, fò m atè? Kòmsi, yon grenn nèg, ou pa konnen yon grenn nèg sèlman k pran yon machin k ap kouri, oubyen k fin fè yon aksyon k ap kouri Etazini Damerik, konbyen elikoptè k lage dèyè l? Bon, jodi an, pou lapolis ap fè kòmann, li pa ka kòmann yon elikoptè. Paske bòs la pa dakò. M trè pa ka konprann sa. Jodi a fòk chak grenn Ayisyen konnen ke kiyès ki zanmi l tout bon vre. Bon, zanmi Ayisyen fò n kòmanse kesyone ki non moun zanmi yon moun. Ok? Fò moun nan kòmanse kesyone ki non moun zanmi yon moun. Ou konprann? Wi, e Emmanuel Dubout se Bourassa. Ok, m panse enfòmasyon m te bay la kòrèk. Gade pou nou e Mélanie Joly. M panse l kòrèk. Mélanie Joly, m panse l kòrèk. Bon, mwen t ap eseye fè yon lòt bagay, men ban mwen l konplè pou m ka eseye gade l. Sa vle di ke jodi an, e mwen m panse, apati de semèn sa a, nou pral kòmanse fè de sansibilizasyon. Swa Etazini pote kole avèk nou tout bon vre, oubyen l pa sou sa. Ok? Gon zanmi ki di nou pa ka mete ka Ikrèn nan a menm avèk ka Ayiti a. Se pa ke m mete ka Ikrèn nan menm avèk ka Ayiti a, se pa sa m fè. Vrèman e pa sa l ye. Se pou m moutre w lè moun di ke yo se zanmi entèl, lè w nan sitiyasyon difisil. Gon, Joël Théodore te chante, Nèg pa ta renmen wè pozisyon w chanje. Fò ta toujou nan pwoblèm pou l kab voye w, pou l kapab met pye sou kou w. Jodi a w ap dakò, de lòt peyi konn nan pwoblèm, gon lòt zanmi k vin sipòte l. Jodi a nan sa n ye la fò n gen de zanmi tout bon vre k vin sipòte nou. Bon menm si n ta jwenn yon peyi k prete nou 2 elikoptè pandan yon mwa oubyen 2 mwa. Paske pou w antre nan Vilaj de Dye pa egzanp, si ou di tèt ou se atè sèlman w pral antre, ou pa nan batay. Konfigirasyon Gran Ravin silvouplè. Kèlkeswa operasyon k al mennen anndan Gran Ravin, se kadav w al fè. Kòmsi pa gen moun ki sousye de sa. Ke ou se zanmi m, si w pa ka ede m, pa anpeche m. Pa deranje m, kite m mennen afè m. Jovenel Moïse annik fè yon ti kou La Turquie. Gen moun ki gentan wè Jovenel mal wi. Misye annik fè yon ti kout tèt bò Erdogan. Gen nèg ki gentan di, ah, wout Jovenel ap pran pa kòrèk. Depi l nan Erdogan, li ka janbe, al jwenn Poutine. Men, yo vin envesti Sendomeng, yo fè tout kalite bagay Sendomeng. Ou wè Sendomeng? Pi fò antrepriz ou wè Sendomeng, yo pa pou Dominiken. Men nèg yo p ap vin fè anyen pou nou la jodi a nou menm. Donk sa vle di fò n kòmanse met tèt nou deyò pou n chache zanmi, pou n chache moun ki enterese ansanm avèk nou. M ap reprann pou ou. Nou, mwen di mesye lapolis yo, poukisa yo pa achte yon elikoptè? An li pase, a, monchè, e wè ba yo, ba yo pa fasil non. Kòmande pa fasil non. Hein? Hein? Mwen m panse ke nèg yo pa sousye de sa. Men si nou pa sousye de sa, nou tout ap mouri. Ann di si n pa fè yon efò ansanm pou n rezoud pwoblèm nan, bandi ap touye nou tout. Mwen m klè sou sa. Tout semèn nan n pral sansibilize Ayisyen k ap viv Etazini Damerik yo. Si se yon mach n ap fè, n ap di Etazini klè avèk nou. W ap ban n kout men oubyen w p ap ban n kout men? Lè sa n a konn ki pozisyon pou n afiche e ki kote n prale. Paske w ap dakò avè m si nou mande Vlad yon ti kout men, l ap ban n yon ti kout men. Sa plis klè ke yon milyon pousan. Eske se leta ayisyen ki pa mande? Je ne sais pas. Men tout nèg anndan leta, lè w di poukisa pa mete kòman, nèg la di w blan an. M pa di w menm zam yo sezi. avèk minisyon yo sezi. Tande fò gon rapò pou bay avan w al fè kwakseswa avèk zam nan. Nou pa t konnen te gen kòmann zam Jovenel fè nan Meksik, 500 zam. Nèg yo di pa bay lame l bay lapolis li. Èske w konnen klèman lame a pa gen dwa entèveni? Paske Leblanc di li pa nan bagay konsa li menm, paske li pa rekonèt lame. Jodi a, fò Leta ayisyen ta ban n verite a. Sa n ap tann de nèg ki gen gason kanson sou yo, ki pou kapab ede n tout bon vre, jwenn de bon zanmi pou n soti nan sitiyasyon difisil ke n ye la. Sa trè enpòtan. Men, gen yon bagay k ap rive la, sitou avèk la Repiblik Dominikèn. Gen yon manti yo te konn ba nou, ban m tou retire manti sa une fwa pou tout. Ban m tou retire manti sa pou nou une fwa pou tout. Pou yo pa janm ban n manti sa ankò. Ayisyen pa janm fè okenn mouvman de revòlt depi plis pase 100 tan. Je reprends. Èske m ka di peu avan oubyen peu aprè? E menm avan lokipasyon amerikèn. Ayisyen pa janm fè okenn revòlt. Se pèp li sibi sa yo rele de manipilasyon. Pa plis e vaste mouvman nan epòk kontanporèn nou la. M p ap menm ale nan 1986. Ann pran sa ki resan la. 2004, le fameux mouvement de contrat social, se te yon mouvman òkestre, planifye, òganize, finanse pa yon franj nan sektè prive a ki pa t konfòtab avèk Jean Bertrand Aristide. Yo met lajan yo deyò, yo fè GNB. Je reprends. Yo met lajan yo deyò, yo fè GNB. Epi men ni. Nous sommes maintenant en 2018, 2019, face à Jovenel. 14 milyon dola. Ti mesye blakawout yo, jan yo renmen di l lan, envesti pou yo jete Jovenel jiskaske yo rive tiye l. Il n'y a jamais eu un mouvement populaire vrai kote moun yo ap fèt. En 1986, se te ankò une forme de manipulation ke de nèg te fè, certaines fois soutenue par certaines ambassades. Men, Ayisyen an swa li menm, li poko janm fè yon mouvman pou tèt li pou l leve kanpe, pou l soti nan sitiyasyon ke l ye a. Jodi a gad nan sa n ye, se dominiken k ap rele anmwey bay Ayiti on chans paske pwoblèm Ayiti a kòmanse rive lakay yo. E se vre li rive lakay yo. Èske w te konnen anpil nan Ayisyen ki kite Sendomeng k ale Repiblik Dominikèn, se pa travay y al travay non. Gon bann jèn ti fanm ke n pèdi jodi a k lage nan pwostitisyon. Gon bann jèn gason ke n pèdi jodi a, al gad wonn bòch pou wè sa y ap fè, se chita fè bòz, fimen bòz. Yo pa gen travay, se de moun ki nan dyaspora k ap sipòte yo. La République Dominicaine n'a pas un problème avec un Haïtien k ap vin envesti. Se menm pa le pwoblèm paske a chak envestisman ki fèt, gen minimòm ant 2 a 5 Dominiken ki jwenn travay. Paske pa gen okenn moun k ap vin ouvri yon biznis an Repiblik Dominikèn pou ke se majorite anplwaye yo sipoze Dominiken. Sa vle di, plis antrepriz, se plis chif dafè oubyen PIB peyi a ap monte. Se plis anplwa l ap kreye. Se pa la le pwoblèm, se ke gon bann Ayisyen ki debake an Repiblik Dominikèn ak de pla men yo k p ap regle anyen. E yo anvayi peyi a. Jodi an yo di ke fòk Ayisyen yo, fòk pwoblèm Ayisyen rezoud pou ke yo sispann jwenn flo migratwa sa a. Tout moun sa yo k ap debake la, se de epav yo p ap vin regle anyen. Men nan ki sitiyasyon ke n twouve n jodi a la. Mwen m panse ke sa dwe klè nan tèt tout moun jodi a. Sa dwe klè nan tèt tout moun jodi a. Gon efò k pou fèt la pou ke nou vreman idantifye pwoblèm nan. Ou ka toujou boute touye bandi, men ap gon lòt k ap remoute kanmenm. An palan de touye bandi, kòlèg, ban m di Direksyon Jeneral Lapolis la yon bagay. Mwen menm, mwen pa dakò manti a. M pa vle manti a. Il n'a jamais eu d'opération de police ki okazyone lanmò kòlèg. Se pa sa l ye. foli frekan, l al eseye atake lapolis paske objektif Kòlèg se te pou l pran cha a. Se pa lapolis ki fè premye atak la sou Kòlèg, se Kòlèg ki fè atak sou lapolis. Epi vanje l. Men m ta di w, m ta vle sa klè, mesye, se pa kòmsi m ta di w yon operasyon lapolis ta mennen al chache Kòlèg. Se lelandemen lè Kòlèg mouri, nèg yo deside kounye a al nan fyèf Kòlèg. Men se angouman polisye yo. Men se pa yon operasyon planifye kòmkwa yo pral touye Kòlèg. Ça n'a jamais été le cas. Men jodi a, lè w tiye Kòlèg, zam yo toujou rete nan men de lòt nèg. Anèl mouri, kiyès ki vin ranplase l? Se Izo. Beaucoup plus dangereux que Anèl. Odma disparèt, jodi a, toujou genyen de gang Savyen. Fò n kòmanse reflechi pou n konnen egzakteman sa n ap fè. Swa gen de gwo gwo operasyon ki fèt, nou trase yon egzanp nan zòn nan pou ke nou di pli jamè, pli jamè. Pou gwo operasyon sa yo fèt nan zòn nan, fòk kanmenm kèlke pa nou genyen de mwayen, genyen de materyèl. Si m t ap fè yon rezime trè rapidman, jodi a, premye bagay pou nou retni, 1, sitwayen k ap viv nan peyi Kanada, Ayisyen k ap viv nan peyi Kanada, Ayisyen ki dorijin, Ayisyen ki se imigran k ap viv nan Kanada, gen yon efò pou n fè jodi a. Piske lapolis achte materyèl nan men konpayi Unicas, yon konpayi kanadyèn, jodi a, gouvèneman kanadyen an di w fòk gen de papye, gen de bagay, pwosedi administratif ki pou fèt, pwosedi yo lan. Piske n genyen de Ayisyen ki nan pi wo nivo nan peyi sa a, kòm ba yon ti presyon. Se de eli, dayè anpil ladan yo se nou menm ki eli yo. Nou konnen yo. Eksplike yo pwoblèm nan pou ke gon ti mache prese ki ta fèt. Se vre tou n ap mande yon lòt kote, fòk gouvènman ayisyen an, nan nivo pa l, nan kapasite pa l, konnen lè w ap prepare yon dosye, monte yon dosye, fò w monte l byen. Pa kite se nèg k ap fè lòbi ki pou endui nou an erè. Sa se yon ti efò k pou fèt. Dezyèm bagay ankò pou nou retni jodi a. Ayisyen k ap viv Etazini Damerik yo, nou anpil. Gen moun ki di nou prèske 2 milyon. Gen moun ki di nou 1 milyon k ap viv. Mwen konnen ki fòs nou genyen nan yon eta tankou eta Florid. Jodi a, fò n klè avèk blan meriken. Blan meriken, pa gen nan benyen pa gen kache lonbrik. Fò w klè avèk nou. W ap ede nou oubyen w p ap ede nou? W ap ban n kout men an oubyen w p ap ban n kout men an? Paske nan sitiyasyon difisil sa ke nou twouve la, ki fè ke premyèman antrepriz nou yo fèmen, yo kraze, pa gen anplwa, epi genyen yon flo migratwa, yon bann Ayisyen k ap kite, k ap pati aletranje vin jwenn nou. Si w te ede nou, tout mas Ayisyen sa yo ou wè k ap soti Chili, k ap antre Meksik, ki bezwen, yo pa t ap vini. Nou ban n kout men an vre. Dezyèm bagay nou mande kominote k ap viv Ozeta, kominote ayisyèn k ap viv Etazini Damerik lan, kòmanse reflechi, fè de lòbi, kòmanse menm egzèse de twa ti presyon, montre fòs nou, kapasite nou, di blan si l vle ede n l ap ede nou. Lè l klè, l di konsa l p ap ede nou, l p ap fè anyen pou nou, menm jan reyalite a ta vle montre l la, enben lè sa a, n ap egzije kounye a gouvènman an, pa gen afè kòmsi nou pral karese Taiwan, nou pral karese lòt moun. Nan sa n ye la, nou granmoun kòm peyi, nou ka byen a nenpòt moun nou vle, nou ka mande nenpòt moun sipò. Apa Nikaragwa? Nikaragwa ou wè n ap pase l nan tenten, Nikaragwa fè yon ti kout tèt. Nikaragwa rele, di, enben Vlad ban m yon ti kout men. M sot pran egzanp Mali avè w. Lafrans ap jwe nan dosye Mali. Hein? Le gouvèn, les autorités maliennes, yo di, enben Lafrans, w ap trip sou nou, ban n chache lòt kote. E de fèt, gen de pwoblèm ki rezoud. Jodi a, m pa konnen si Etazini bay Salvadò kout men. Salvadò jodi a, nèg yo di, Salvadò, se te yon peyi yo te konsidere ki te gen anpil gang. Jodi a, m kwè se twazyèm peyi, wi, an matyè de sekirite nan rejyon an. Nou pa t janm konsa. Mwen konprann biznis blan meriken ap fonksyone paske tank plis zam ap antre, y ap fè plis kòb. Tank minisyon ap antre, y ap fè plis kòb. Men si w se zanmi nou, ban n kout men an. Si w se zanmi nou veritableman, ban nou kout men an. Sa a se de bagay m panse ke kominote ayisyèn nan kapab kòmanse reflechi sou li. Bon, koze Nenel Cassy a, ban m eksplike nou. Nou pa pran nan fent de kò. Il y a absolument rien comme différent entre Nenel Cassy et ses pairs du SDP, du secteur démocratique et populaire. Pa gen anyen. Ou konn jan yo di ann fè youn pou de. Nou pa t konn slogan sa? Kisa k ann fè youn pou de? Lè w pran yon nèg ki nan sektè prive, nèg yo rele nèg anwo, eksetera. Ou konn sa yo fè dèfwa? Yo divize fanmi an de. Yo di, wè ou menm, ou pral jwenn boul. Ou di ou menm, ou pral jwenn tèl kandida. Ou pral jwenn tèl kandida. Men pi devan nou pral rankontre. Nou di pi devan nou pral rankontre. Sa vle di ke se konsa yo kreye l. Lè SDP divize a, se yon kalkil yo fè. Piske yo wè y ap pran frap, yo di Nenel, enben al bò pèp la, nou menm n ap ret la. Sa k genyen an n ap voye l ba ou. Se sa l ye, li osi senp ke sa, hein. Li pa lòt, hein. Se toujou menm sektè demokratik. Dayè, resaman, yo te nan antèman. Yo te nan fineray ansanm, moun ap enjoy, moun ap bwè byè, eksetera. Men yo antann yon estrateji, e Nenel konn sa w ap fè, rete bò pèp la, kòmsi pran revandikasyon, toujou ret la. Men pa gen anyen k ap chanje, se menm bagay yo. Se yon estrateji ke li ye, pa di konsa kouri, yo divize, se pa vre, sa n'a rien à voir. Yo toujou antann yo, tout estrikti yo toujou la, yo toujou kwaze, eksetera. Se sa yo rele fè youn pou de. Yon sèl SDP a, ni pou pèp, pou revandike pèp, ni pou pouvwa a tou. Se konsa yo antann yo sou kesyon sa a, pa gen anyen de grav. Epi, kòm nou konnen l, teknikman, jan m di nou an, m pa ka fè dezè, piske lòt inè a se pou nou, men apati de semèn pwochèn, n ap Ayiti, n ap nan estidyo nou, l ap fasil pou n kapab fè li. Epi lòt bagay ankò m ap di nou, se ke jodi an genyen negosyasyon, ou tande k ap fèt antre Montana, Pen, jodi an pa nan negosyasyon. Dayè menm nèg ou wè k anvi vin pran pouvwa oubyen anvi ranplase Ariel la, lide se kiyès k ap jere koripsyon oubyen kiyès k ap vin gen plis lajan. Se pa okenn kòmsi vin rezoud pwoblèm. On a un problème de sécurité aujourd'hui, se li menm ki mete n nan sitiyasyon sa, m panse se li menm pou n jere. Antouka, nou deja fè inè la, ok? Nou pase inè ansanm. Se deja ekstrèmman kòrèk, se deja ekstrèmman enteresan. Kite mwen remèsye Lakoki, piske se la nou te ye, se nan Lakoki nou te ye. Kay Blo, chez Monsieur Blo. E Lakoki, se yon restoran ki twouve l dan Laval, se sa? Se nan Laval ke l ye. Se la nou te ye. Sa vle di ke nenpòt lè ou fè yon ti pase nan zòn nan, ou ka toujou fè yon ti pase dan Lakoki restoran, w ap jwenn manje a, w ap jwenn tout bagay yo nèt. Se dan Lakoki ke m te ye la jistèman. E m gen de nèg la wi ke m ta fè nou wè, men m rezève l pou yon lòt lè, ok. De nèg ki la, vwala, se Lakoki. Se yon bèl restoran kreyòl. Se la nou te ye jodi a. Se la nou t ap fè yon ti rilaks. Epi la gon bon kabrit. Nan Lakoki gon bon kabrit. M panse ke anpil nan nou ka toujou fè ti efò a pou n vini. Mèsi anpil tout moun. M te kontan avèk nou jodi a. Randevou se dimanch. Dimanch n ap nan sid peyi an. Dimanch nou pral fè yon vizit. Dimanch ap fè egzakteman 1 an depi tranblemanntè te pase nan vil Okay. Nou pral fè yon ti gade ansanm wout yo kòman yo ye. Nou pral gade moun yo e n ap tou fè yon jan pou ke nou an dirèk nan yon mès solanèl y ap fè nan memwa Gabriel Fortuné.